Sa k ap fèt, ou anfòm? Salye w spesyalman k ap gad videyo sa nan lè sa. Bòn nouvèl pou mwen, m gen yon moun Etazini ki deside fil pou mwen nan pwogram Pawòl Joe Biden nan. Ti kè m tèlman kontan, m voye tout done m ba li deja, m voye email mwen. Tout done m nèt, li genyen l nan men l deja. Ebyen, kisa l fè? L ale nan USCIS, li ranpli dosye pou mwen, li ranpli fòm sa ki se I-134A pou l kapab ede m rantre Etazini nan pwogram Joe Biden nan. Ebyen, sa k pase? Imedyatman l fin voye dosye a ale, ebyen USCIS, pou USCIS ka pwouve l, ka montre l ke l resevwa dosye a, ebyen li voye yon dokiman ba li sou email li, moun sa k ap fil pou mwen, k ap sipòte m. USCIS voye yon email pou li ki gen yon dokiman ki di l, mwen resevwa dosye w la deja, dosye w la nan men m deja, m ap travay sou dosye w la. Ebyen, kisa k pase? Yo voye l dokiman sa ba li ki gen yon kòd espesyal ladan l ki rele receipt number. Men etandone sipòtè a, li deside pataje receipt number sa avè m, sa pèmèt mwen, m kapab gade dosye a. Mwen menm kè m tèlman cho, m bezwen gade nan ki nivo dosye m lan ye, paske m bezwen antre Lèzetazini, menm jan anpil moun gentan antre deja. Ebyen, m pral verifye ansanm avèk ou nan ki nivo dosye m lan ye. M kwè ou menm tou ki gen yon sipòtè Etazini ki fil pou, kè w cho toujou, ou ta renmen wè nan ki nivo dosye a ye, kòman dosye a ap mache. Ebyen, yo te ranpli pou mwen mwa mas la, e yo fil pou mwen mwa mas la, yo voye receipt number a bay sipòtè m lan, moun k ap fil pou mwen an. Ebyen, li voye l ban mwen tou, pou m kapab gade, e pou m kapab verifye dosye m lan tou. Jodi a, nou pral verifye avèk mwen. Se rale telefòn nou, nou pral verifye ansanm avèk mwen nan ki nivo dosye m lan ye. Èske m prèske rantre oubyen nan konbyen tan m dwe tann ankò? Ebyen, m rale telefòn mwen, kisa m fè? M vini la, m ale la nan Google oubyen Chrome, m ale la nan Google. Ebyen, kisa m fè la? M rantre USCIS status sou telefòn mwen, m verifye la, epi m rantre. E lè fin antre la, m wè premye opsyon ki parèt anlè a la, se li m ap rantre. Case status online, m antre la. M pral verifye dosye m lan nan ki nivo li ye, paske kè m tèlman cho, m bezwen gade sa k ap fèt, sa k ap pase menm nan dosye m. La, m pral gen pou m rantre receipt number m lan la. Receipt number a, se dokiman sa yo te voye bay sponsor m lan ki gen kòd espesyal sa ladan pou m kapab track dosye m lan, gade kòman l ap mache, nan ki nivo li. M pral rantre nimewo receipt number m lan la. E malgre nou p ap ka wè li, m p ap ka kite nou wè tout. Li kòmanse pa IOE. IOE, sa vle di sa se dosye yo trete online. Tout dosye yo trete online yo, ki trete pi rapid yo kòmanse pa IOE. Epi, m antre rès kòd mwen an la. E m antre receipt number m lan la. Nou p ap ka wè li. M ap bouche li. Epi, m klike la, lè m fin rantre receipt number, m klike sou check status. M klike sou check status. Yo di m kòd m antre a la, li envalid. M sanse rantre l mal, m ap re-rantre l toujou. M antre l la. M antre, m re-rantre l la toujou. E pou fè erè ladan, li p ap mache. M antre l la ankò. Epi m klike sou check status. E imedyatman m te fè yon erè ladan l vre, imedyatman wè dosye m lan parèt la. Wè sa di m, li di m, case was received and a receipt notice was sent. USCIS di m konsa, dosye m lan yo resevwa l epi yo voye yon resi ban mwen, ki pwouve m ke dosye m lan yo resevwa l. Kisa yo di m la? Si m ap desann pi ba, yo di m 21 mas, 21 mas yo resevwa fòm mwen an ke m te voye, ke sponsor a te voye a. 21 mas 2023, yo resevwa fòm sa sponsor m nan te ranpli voye ale a pou l kapab sipòte m nan pwogram Joe Biden nan. Epi la ankò, ou kapab wè nimewo a parèt ankò, nimewo receipt number m lan parèt la ankò, e yo voye dokiman bay sponsor m lan. Ou wè se trè fasil, se konsa ou verifye dosye a. Sa vle di, tanzantan m ap verifye la, m wè sa k ap pase nan dosye m lan, m kapab gen plis detay e konnen kilè pou m ranje malèt mwen, pou m kapab rantre Lèzetazini. Ou menm tou, si sponsor la voye receipt number a ba ou, ou kapab tcheke de tanzantan nan espas sa, nan nivo sa, ou kapab tcheke de tanzantan pou wè nan ki nivo dosye w la ye, ou kapab konnen kisa ou pou fè. Dakò? N ap kwaze pou yon lòt videyo. Tchaw!